bagay sa. Bon bagay sa! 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 Bon bagay sa, madam! Mezanmi, kiyès ki fè m sa mezanmi? Sabrina, li ta vin sou lòt moun, m konn mesye yo. Ou pa bezwen fè kesyon. Ou konnen yo? Se Bob ki fè l. Sa w di m la? Bob se zanmi m, ou se zanmi m vre. Men Bob pase sou nou twòp pou l ta fè aksyon sa a. E Bob ki fè sa. Bob ki fè m kalite bagay sa a? M rekonèt mesye yo. M ap vini, fèmen studio a pou mwen. M ap vini, m pral nan dèyè Bob. Ou mèt fèmen studio a mwen. M ap fè sa, m sezi wi. Men Bob la derespektan vre mesye. Pou sa Bob fè nou? Oh chéri, banm di w bagay chéri. Wi. Wè, n ap pase yon move moman ki trè difisil pou nou. Sa di vrèman. E m ta renmen ke pou Bondye fè nou jwenn yon bon travay, swa mwen menm oswa ou menm cheri. Ebyen n ap priye pou sa cheri. Pou bagay yo kapab chanje pou nou paske sitiyasyon sa vrèman pa bon pou nou. Sitiyasyon sa n ap travèse a vrèman pa bon pou nou cheri. Fò nou priye Bondye epi fò nou aji tou. Epi tou ou konn sa m ta renmen ankò cheri? Wi. M ta renmen M ta renmen lè nou fini jwenn travay la oubyen lè bagay yo chanje pou nou, nou marye. M ta renmen gen 2 pitit. Oh, ou ta renmen marye vrèman? Klè, bebe. M ta renmen gen 2 pitit. 2 pitit. W ap fè yon tifi anvan oubyen yon ti gason? Yon ti gason, bebe. Pa gen pwoblèm, ou konnen tout sa w renmen, di m renmen. Wi, bebe. Cheri bebe, ou konnen m renmen w anpil. Oh, sa va pase. Men n ap gen pasyans cheri, nou p ap fè okenn anyen ki pa bon. Ok cheri. Madanm ou ap toujou rete fidèl ansanm avè w pou nou kapab, pase Bondye li renmen lè moun fidèl. Depi w fidèl, on kadè w ap pase. Se sa l ye cheri. Wi, n ap rete fidèl cheri. Bon bebe, palan de sa, m gon bagay pou m di w. Bebe. Ou anvi tande? Wi, se bon bagay ki pa nan gran pou kè m sèlman. Non bebe, okontrè. Se sipè. Ok, m pa. Wi cheri, ou konnen m t ap pale ansanm avèk bebe, li di m konsa li gen yon patwon, pase li wè li gen gwo biznis, bagay la, m wè l ap byen pase bagay sa yo. Yes bebe, ki bebe? Bebe zanmi m nan. Ah ok ok ok. Ya. Epi li di m konsa li gen yon patwon, li gen yon patwon, kounye a la patwon an ap bay kòb eskont. Epi sa w panse cheri? Si m ta ale, paske li te di konsa l ap mennen m. Men anvan sa fò m mennen w, fò m mennen w kote l avan. Èske w konprann sa m di w lan? Vrèman? Wi. Fò m mennen w kote l avan paske cheri ou konnen nou pa ka fè anyen san nou youn lòt. Pa vre bebe? Sa t ap vrèman enpòtan men sa pral depan de kondisyon. Non, t'inquiète pas mon chéri, t'inquiète pas. E li di m konsa patwon an bay eskont. E konsa cheri m ta pran kòb sa, m fè yon kòmès oubyen m wè sa k ap pi bon an cheri, ou konprann? Wi, men l ap enpòtan pou w mennen m kot bebe anvan wi. Men wi, anfèt cheri, oh bebe, m pa ka pa mennen w bò kote l. M pa ka pa mennen w bò kote l. Wi cheri, okipe w mon amour. Wi cheri, m ap mennen w bò kote bebe, konsa l ap esplike w kondisyon yo, epi nou menm n a fè sa. Paske depi w wè li di l konn patwon an e konn bay kòb eskont, se sur se pa manti. Pa gen pwoblèm non, bon. E tou senpleman ou gentan konnen mesye yo pa dakò mennaj yo oubyen madanm yo gen zanmi kounya la men mwen kwè ke zanmi sa son bon moun li ye. Non, zanmi m li ye, bon timoun li ye. Non, sa son bon moun li ye. Wi, sa se sur cheri. M ta swete ke tout bagay byen sòti epi byen mache. Enben cheri al benyen non. Ebyen eskize mwen m ap fè yon ti kite w la tande. Dakò cheri al benyen bebe. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou cheri. Dakò cheri. Ou konnen madanm ou renmen w anpil bebe. Ok, m renmen w tou cheri. Dakò mon amour. Dakò cheri. Achè epi nèg ap moute moun tou papa. Bob kote m vin la. Bon bon m ale m ale bon m ale m ale. Ban m di w yon pawòl, ki derespektan k sot fèt nan biznis mwen an la? Ou wè gen de twa nèg ki rantre anndan kote m nan la k vin pran lajan sou mwen, pa gen lòt moun ki voye l ou menm ki fè sa. Ki pwoblèm ou? Ki pwoblèm mwen? E mwen pou ta poze w kesyon ki pwoblèm mwen? Kòman fè moun vin antre anndan vin fouye m vin pran valiz mwen anndan an? Ki vin pran lajan m anndan? Kiyès ki voye w? M konnen w gen de twa malandren k ap travay pou ou mwen menm se sa k fè m vin pale ansanm avè w la a. Di m di w ti bagay. Èske w te wè figi m nan yon bagay? M pa konnen non mwen menm. Dat m nan zòn nan la, moun janm fouye m? Moun pa janm vin nan biznis mwen vin fè m anyen non. Sa w ap rele m vòlè? M pa konnen, m pa konnen. Antouka, derespektan sa m gentan konnen l mwen menm. Pa gen lòt moun ki fè l e ou menm ki fè l Bob. M konnen w byen. M konnen w byen, dat m ansanm avè w pou m pa konnen w. Dat m ap pran kòb nan men w pou m pa t konnen w. Oh oh, pa fè sa. Ou konnen gen de ti bagay piti w ap fè devan m nan la, ou konnen yo p ap pase devan m konsa. Non. Antoulèka, degaje w, ban m lajan, paske m bezwen lajan m. Kounya la, m gen kòb mwen la, m sot fè la, m bezwen kòb mwen. M bezwen kòb mwen pou m achte machandiz pou m met anndan biznis mwen. Fè rapid bòt pou m pa nan pwoblèm ansanm avè w. Ban m di w ti bagay. Ou wè tout sa w ap fè la se krèk ti bèt. Èske e lajan w bezwen? Wi, lajan m bezwen wi. Ok, ann al nan ti chanm nan jan w te konn fè l lan. M pa konprann ou. Pou sòbèbè ap kriye sa k. Ban m di w pawòl, Bòb. Dat sòbèbè t ansanm avè w la, w ap fè l kriye, w ap fè l, gade w wè dèt mwen, m peye dèt mwen deja mwen menm, dèt mwen yo clean ansanm avè w. Wi, e bagay ou wè m gen konbyen biznis, dèt mwen yo clean avè w. Non, pa fè m bagay konsa. Twouve w byen frekan. Ou pa manke pa pèmèt ou ap vin di m ann al nan chanm ansanm avè w. Ok, pa gen pwoblèm tande, sa lòm fè lòm Bondye ri sa. Sòbèbè w bezwen kriye. Rizyèz. Te mesye. W ap kraze bagay yo sèlman, ou tèlman fè kò. M ap wè si m ta tape yo la tou anvan. Ah, zanmi pa m. E m pou nou sa m pral fè la, konprann? Ou konnen yon zwazo nan lari a? E pa zwazo non, bebe monchè, li gon kouzin li ki antre. Vini avèk zwazo la? Avèk tout sè l. M di sè l, ou pa di sa m di w. Kouzin li menm bagay yo. Depi mwen ap jere de moun, se sè yo ye. Se sa wi. Alò, kòman, kòman, e ou menm? Kòman w ap di sa, kòman sè a ye? Ah, li pa pi mal non. Li vin la avè m. M konprann. Li vin la, bon, yon bon ti tan la ansanm avè m. Men aprè, li vin ale, ou konprann. Ya. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, m gen de twa travay m ap fè la. Ok, degaje w non. Ebyen, ok, zanmi. Ya. Ou pa telefòn mwen bò kote w la, la, ou pa menm bay telefòn mwen. Telefòn mwen bò kote w la. Non, telefòn mwen pa kote mwen la. Ok. Pa gen pwoblèm. Bebe dèdè vini wi, paske ou konn ki pwoblèm ki pral genyen. Si l pa vini mwen menm, mwen konnen m pa gen tan m pèdi. Ou konprann? Mwen menm m p ap tann. Oh, èske fè 2 zè edmi? Non monchè, ret ret tann pou w wè kijan kouzin li an sanble aprè sa w aji. Sa bagay trè senp wi. Bon, m ap oblije fè yon ti rete kòm bon bebe a ap vini ansanm avèk kouzin lan, m ap rete tann mwen. Bon. Bonsoir. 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 Kòman La belle bébé. Mouah. Se kouzin mwen an ki ap pale w la. Oh, sa se Maxime, wè. Mesye Maxime. Kòman w ye? Ay, bon bagay. Bonsoir. Eh, paske kouzin mwen an la, e chak fwa w pran pòz w ap ba Maxime lanmen. Oh, se Maxime ye pou mwen. Jodi a la m santi m fatige, m pa ka fè anyen pou di w. Eh wi. Ebyen, pran chèz vin chita non, m gentan fè yon bagay. Bon, pase aprè w, pase aprè w. Maxime, bon bagay m ye. Kòman ye la madam? Kòman Ayiti an ye? La yo pa bon menm. Chita cheri, chita. La yo pa bon menm. Ok, mèsi. La yo pa bon menm. Wow. M viktim anpil. Anpil, anpil. Poze nou la. Gen paske se sa bebe t ap di mwen, ou konprann. Maxime, m pa gen pwoblèm non papa, si w vle ale papa oubyen. Kounya, kounya la bon, m prale. Maxime wè fre wap fre bèl wap bèl sa pa fè sa ye. Banm fèmen sa. Ebyen degaje w non papa. Men non nan bon ou pa nan mesye a pa fèmen. Bon jodi a la e ou kap fèmen papa. Map fèmen pa pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ebyen nap pale. Nap pale. Mwen lè wap bay bebe lanmen la, lè kouzin mwen la. Ah ou konnen. Wap fè kouzin mwen panse m yon bagay a Maxime. E pa konsa amitye. Non fòk ou menm ou fatige. Ok. M sot nan travay. Bon ok tann mwen ban mwen ban mwen fèmen fèmen sa pou yon segonn paske ok. Eskize m wi kouzin men mesye m tap pale w la jan w wè m ye se li k fè m sa. Degaje w pale avè l ouvè kò w si w bezwen kouzin. Bon eskize m wi anndan w kijan fè cho depi lotrejou. Nou gon ti pwoblèm avèk èkondisyoné an li poko kapab ranje, men ou mèt kwè mwen sa ap jere. Ok. Bon, Bebe te gentan pale ansanm avè mwen, m pa konn si Bebe eksplike w pifò nan kondisyon yo. Li pa di m jis non, paske li di m ou ka. prete m yon ti kòb pou m ka degaje m, paske ou konnen m sot viktim, yo pran komès mwen, vòlè menm tiye mari m, tou sa, ou konprann, sa vle di m pa bon ba yo, pa bon menm pou mwen. Plis ou konnen fi pa ka chita, konprann, bezwen brase lari an, konprann, li eksplike m, li di m ou ka prete m yon ti kòb. Bon, bebe, ou konnen se kouzin ou. Ou konnen nou se yon sèl fanmi, ou konprann? Benyen pou li deja, papa. Sa vle di. Awa depi lè m vini an lapli ap tonbe nan peyi a. Kouzen, isit son peyi beni li ye wi papa. Chak jou lapli tonbe bò isi an wi papa. San di sa. Ahh, ou wè bagay yo? Ou wè isit depi w isit nan paradi ou ye? Depi lè m vini an m pa mete linèt sou mwen. M pa gen pousyè non. M te vle di w sa wi. Fò w chanje wi kouzen paske ou pa ka menm abiman. Non, tout tan la pa sèl m ap chanje. Wi, li pap sal non kouzen. Malgre pou yo di son inifòm ou gen non kouzen. Non, degaje w. Tout sa pale mal la pap rive. Atis, kòman w ye la? Mwen anfòm wi. Oh kouzen, se Farada, se dam m tap pale w la, ou te di m ou bezwen yon moun pou fè, ou di ou bezwen yon moun pou fè vi w. Kounye a mwen m te di banm chache yon moun pou kapab fè vi w. M di m bezwen moun pou fè vi w. Pou m fè vi m. Ya men ni Farada, ou m bèl timoun. Epi ou di m dam sa. Alèz. Sa m te di w? Ou bezwen moun pou fè vi w. Kounye a mwen menm ki. Men kouzen, ou ki pa sot nan ras la non. Ah, chè kouzen, monchè. Ou son moun ki gen je kochon. Ey, se sa w voye la wi baz. Ou pa Ayisyen, ou pa Ayisyen ankò non. What the fuck? Ou pa Ayisyen ankò. An, ou pa Ayiti, m vin Sendomeng ankò. Nenpòt bagay moun nan pase isit ou. Kouzen, ou pa nan konplike sa. Mwen ta vwaye. Mwen ta vwaye. Mwen vwaye kouzen sa gen. Mwen ta. Sa vle di, ou konnen depi w ban m kòb, m toujou ba w bon sèvis la wi, m toujou peye w nòmal. M pa, m konn di w, ou pa ka souke tèt ou. Mèsi bokou. Bon, antouka, kijan jan Baby eksplike w la, m panse gen kèk bagay li ka pa di w. Youn nan bagay ki genyen, depi ke ou pa peye enterè yo alè, gon lòt kondisyon ladan yo. Ok. Bon, m ap kreye tout mwayen posib mwen pou m peye alè. Pou peye alè? Wi. E si w pa ka peye alè, m pa konn si w konn ekspresyon sa a, sò, non, kondisyon an se sò bèbè w k ap kriye. Mezanmi. Ou sa sezi a kouzin? Sò bèbè e dlo sèlman ba li, li pa gen pri non. Sa se bon. Ou pa bebe la pri, mwen menm mwen pa pri, se swa ou pran an oubyen ou pa pran. Li vrèman senp. Mwen mwen kòb la disponib. Alò, chak semèn, ou pa pote tan, enterè ap monte, enterè ap monte. Ou konprann? Epi, sò bèbè nan men. Ou pa di m sa konsa. Non, m pa bezwen di w tout bagay sa. Depi w konnen lajan, depi w pa ka peye, se fouye men w kote w ka. Se w konn kòman pou peye l. Oh, on limena tankou moun dò. Antouka, m ap fè tout sa m kapab pou m peye enterè kòb la. Konprann? Wi. M ap fè tout sa m kapab. Wi, paske si ou fè defisit tou nan biznis, nenpòt sa ou pral fè avèk kòb la, lòt kondisyon ki pral gen kounye a la. Men kondisyon yo di. Non, yo pa di non. Se, waw, lavi sa. M pa konprann. Lavi a pa gen anyen. Se pou fè lavi a dwòl, pa vre boo? Mwayen m nan men, m te gen tout mwayen m nan men, m t ap fonksyone. Nou son jou pou sa. Si e pa t Ayiti ki mete m sou mouda m la jounen jodi a, gade kondisyon. Avantaj ki gen, si w wè si w te gason kouzin ou t ap pi mal. Bondye, Bondye fè e fouye, ou pa gen pyès pwoblèm. Bon, mwen, mwen pa yon moun ki renmen pale anpil, madam, m ap rebaw kondisyon ankò. Ou pa ka peye enterè yo pa semèn, w ap oblije vini. Gon ti kote dèyè a la m ap montre w pi devan kijan l ye, se konsa l ye. M oblije fè sa w mande kriye. Si ke ou vin fè defisit ou nan sa w pral antreprann nan, pou m prete w yon lòt kòb, sètadi w ap gen, m ap gen sò bèbè nan men mwen, M pa konnen pou tout rès vi, sè si Jezikri vini kounye la vin peye dèt ou. Se pou sa wi peyi etranje a ye, li di wi. Enben, w ap pran, w ap, w ap, w ap asepte oubyen w p ap asepte? M ap pran l paske m bezwen l. Ou mete fi nan. Si l pa pran l ki ka l? Se fi l ye, pou l reziye l, kisa m ka fè pou li? Pa vre? M reziye m. Make non l, m ale, ou menm wa rele l la vin chèche l, ou konnen m pa gen tan mwen menm. Aktyèlman la, m gen biznis mwen, m pa gen tan. Ou mèt met non. Ou si sa? Wi, ou mèt met non. Bon, sa pou m fè? M pa gen le chwa. Fini koze mete gete nan ou menm paske. Bon, ou konnen, depi mesye a ban m ti kòb la, m ap kòmanse bouje m la, bagay yo pa p menm jan ankò, plizoumwen. Bon, mwen m ale wi, m pa gen tan. Li menm li ka vin dèyè kòb la pou kò l paske e tou prè a la, m ap ba l. Li gen telefòn, m ap ba l adrès la, oubyen m voye yon moso. depoze l. Ebyen, pa gen pwoblèm. E konsa tou, m kapab ede w antreprann yon biznis tou, ou konprann? Anben, pa gen pwoblèm. Madam. Li kenbe l la wi, nan. Wow, sa. Bye. Pral manje vyann la, gad vyann. Oh, bon m bliye pran nòt wi, lè m tounen m a pran nòt. Kot masi soti mesye? Ayiti m pa konn moun sa moun Ayiti isi mwen pran yo. Oh, ou konnen m sezi. Oh, Ou mechan anpil. Mèsi. Mèsi. Oh, Alsiyis. Se pou sa w te fè m vin la? Non men te sou. Pa fòt ou non. Te sou. Monchè, ekskize m monchè, men ou pa t sipoze pale konsa monchè. Bon, kisa l gen la? An, mwen tale wi. E m ka. Antouka, gade w, ou pa konn gou, gade m byen pou w wè. W ap gade m? Kouzen ap pale avè w kouzen. Pa dòmi nan, pa dòmi nan zo kouzen. An, monchè, kouzen. Pa pase, pa pale, pa pale. Antouka, li pa sou sa. Pa manyen. Enben pa gen pwoblèm, m a gentan pale avè w, mwen tale, mwen tale, m a gentan pale. M a rele w, m ap rele w, mwen tale, m ap rele w. M ap pale avè l, m pral pale avèk misye, m ap jere sa, m ap pale avèk misye, ou mèt ale, ou mèt ale, m ap jere sa. Ou mèt ale, ou mèt ale, m ap gentan pale avè w, m ap gentan pale avè w, ou mèt ale, paske kouzen m yon nèg ki nève anpil, ou mèt ale, ou mèt ale. Talè, talè, ban m di w yon dènye Ou pa bezwen fache. Deplase madanm! Ou mèt ale, m ap jere sa, ou mèt ale, pa gen pwoblèm. M ap jere sa, kouzen m nan se yon nèg ki konsa li ye, li ka fache, li yon nèg ki blout anpil, non souple. Gade nèg fèy la. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, m ap jere sa. Deplase! Nève m wi. Moun pa kay fanmi kou isit non papa. Hein? Ou ka pran prizon wi. Ap pran prizon? Ou pa fò avèk fi an wi men. Ou nòmal wi. Ou pa renmen moun nan wap pale avèk moun nan a de men. Mwen pa gen dwa fèm sa tou. Monchè kouzen monchè. Ou konplike twòp. Gade m tou se grimèl wouj m renmen tou. Grimèl wouj. Men yon ti moun klè li ye tou li menm. Oh. Ah moun ap pou tout bèl fanm pase Ayiti. Se stil de moun sa yo moun ki gen. Mwen renmen fanm ki gen kò. Mwen renmen fanm ki gen tete men pa sa. Oh nèg pwoblèm ou yo menm. Oh. Se vre li gen tete pou fredi. Men pa sa. Ou pa janm pa gon blag wap pale li gen tete pou fredi men pa gen dèyè. Fanm gon tete lè gen fredi. Ou menm pa wè. Depi lontan m konnen w lakay men. Wi. Men ou pa ta lage l konsa kouzen. Men m pa moun sa. Hey. M santi m wont wi kouzen. Moun sa yo mach pi nou yo wi, moun sa yo ou pa chave yo aswè. Pa lajounen. Ou toujou frekan, depi w piti konsa. Wi, oh. Depi w piti. Wi. M panse w chanje wi men. Non, yo, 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 yo. Sa menm bagay la toujou. Pa gen chanjman non. Pa gen chanjman. Men abiman fò w chanje l wi baz. M ap gad sa m ka fè. Ou pa jan manzè lè l vini al pantan sou ou.